resevwa yon nouvo viktim ensekirite a nan mitan polis nasyonal la, Michel Marc Jerry, 37 lane, ajan 2, 21èm pwomosyon, li te afekte nan sou komisarya Titan 1, bandi yo pa rive idantifye touye l ayè nan ri Bòn Fwa. Avèk nou an estidyo, jan nou te anonse l toutalè a, madanm ni, Elsie Elie Michel ki enkonsolab, men nou kanmenm pèmèt ke l kap rantre nan estidyo a. Donk, n ap pral mande l fè anpil efò, en, pou li pale avèk nou, pou li eksplike nou sa k pase a, ki santiman l ap viv sa k rive a e kòman l te resevwa nouvèl la. Madam Elsie, bonjou, an konpayi 3 timoun, yon bebe, genyen yon lòt ki avèk ou ki nan gran sal la, epi ti gason sa ki genyen 9 lane. Donk, se 3 pitit sa ou te genyen avèk mari w, Michel. Wi, bonjou metè an ond yo, men bonjou e panelis lan. Non pa m se Elsie Elie Michel. Mwen marye ansanm avèk mari m, nou gen 3 pitit, n ap grandi. Nou pa t swete lavi te mennen nou nan sitiyasyon sa, men se kote ke mari m al travay, li te gen pou l t al travay madi, men nou te vin sòti, nou t al pran yon mès e Sen Michel. Aprè nou fin pran mès la, li te vin wè li twò ta, li p ap gentan antre nan travay. Epi nan demen mèkredi li te vin al travay. Men orè a si l t ale madi, se madi, mèkredi, jedi pou l ta rantre lakay li. Kote ke yo se pandan l ap pral monte Kafou, epi m aprann motosiklèt lan vin etenn anba pye l, epi gen 3 moun ki mande l pou yo ede l, pou yo ede l kòmsi leve pàn nan. Epi menm moman moun yo brake avè l, yo fouye l, yo jwenn zam sou li, yo touye l. Mari m mouri, l kite m avèk 3 bebe, m pa ka fè anyen. Lè mari m al travay, li kite m avèk 8 grenn goud nan kay la. Menm yon madoki ki pli laj la, li pa t kite m. Se 8 ti grenn pyas li te kite. Se mari m ki tout mwen. M ap mande Leta peyi m pran ka pa m nan an konsiderasyon. Michel Marc Jerry, li pa t yon san fanmi, men l pa t gen manman, l pa t gen papa. Se mwen ki te manman l, se mwen ki te papa l. Li gen frè, l gen sè, se vre, nan fanmi lan yo 5. Marc Jerry sèlman ki te gen ti djòb chomaj degize sa nan men l. Kote ke l pa t ka reponn a timoun yo, menm lè tout moun te konprann se te yon afè l t ap regle. Lè fanmi an gon pwoblèm, se li pou yo tcheke. Fanmi pa m gon pwoblèm, se li menm pou yo adrese. Manman m, papa m. Lè pou yo adrese, se li menm. Mwen menm m te konn fè biznis, m vin pa ka fè biznis ankò paske gen ensekirite, m pa ka leve al chèche de konsa ti Tony pou m pran kòb bank moun, pou l ap peye lekòl, bay manje, peye lwaye, epi aprè pou l ap pran kòb bank moun yo pou l pase nan men m si m ta vin gon aktivite ki viktim nan lari lè m al achte. M pa t vle antre nan sitiyasyon sa pou m al prete pou m fè biznis. M vin rete avèk sèl bout djòb la. Mezanmi, lavi mari m pase mal nan peyi Dayiti. Mari m te gon vizyon, l pa t vle ale kite m pou m pa t wè mizè a pitit yo. Men mezanmi, se konnen l pa konn kouman jounen an te difisil pou mwen. M pa ka jwenn kòb prete pou m kouri. M pa ka jwenn kòb pou m achte yon galon dlo pou m bay bebe. M rele l nan aswè, m di l m pral achte yon bwat lèt kredi pou m bay bebe. Li di m pa lapèn. Tann mwen vini, si w gen 5 goud, achte yon dola kannèl. Bouyi te bay bebe. Mezanmi, yè maten m leve, m konn mari m ap antre, m pa fè manje maten bay timoun yo, y al lekòl konsa. Epi aprè, s on grenn pwa m met sou dife bwa. Mezanmi, mari m pa t on move grenn. Mari m pa t on move grenn, mari m pa t mizè, m pa t 15 jou m ap manje diri blan san lwil san sèl lè l te la. Pandan l nan travay la, l te gen 5 an. Kounya, mezanmi, mari m pa la, kouman mizè a pral ye pou mwen? Se sa k fè m leve m vin a twa pitit, tande ak wè sede. Men youn, jodi a la ba li 1 an 2 mwa. Jodi 2 oktòb la ba l 1 an 2 mwa nan men m. Kote m ap dòmi, se pa bagay pou moun ta viv. Kote m ap dòmi, mezanmi, m pa ka reyini moun lakay mwen. Epi m pral fè fèt, m pa konn kote m pral resevwa yo. M pa konn kote, gade nan ki sitiyasyon, nan ki soufrans. Machè ou lage m, machè ou ale, ou lage m, m pral mande. E kote m vin mande a pitit mwen yo wi, a Leta peyi m, a moun ki konsène yo, fè yon bagay pou Elsie Elie. Mezanmi, si pa gon chanjman, m ap mouri kite timoun yo nan mizè pi rèd. M p ap ka pran wonte sa nan Pòtoprens. M pa gen kote pou m al mande dòmi. Mezanmi, m pa ka fè anyen. M pa ka reponn, m pa gen lè de, m pa gen lè twa. M al nan jaden mari m, m ap kriye, di cheri sa gen w ap kriye konsa, m di a. Fò w ta konprann poukisa m ap kriye san m pa di w, paske lè yon polisye tonbe, se nan kè m pou ta ye paske w nan djòb la. E pa pou ou sèlman je m ka koule dlo. L ap koule pou tout moun ki an difikilte. Se lakay mwen m chita, frè a rele m, li di m, Elsie, kòman w ye? M di m byen wi frè m. M di w pa janm tande m, men dabitid se fanmi l yo k pi souvan rele m. M di e tan m pa gen, m pa gen minit. Kot timoun yo, yo sot lekòl? Men nan timoun yo, kiyès k al lekòl? Se Makeli wi. Maten sa m gen difikilte pou m pouse avè l. E kanpe m kanpe pou m di m a kontinye nan ane nouvèl la wi. M poko enskri Sasa lekòl non. Men bebe 1 an 2 mwa, èske l ko enskri mezanmi? Èske l ko pral lekòl? M pa t gen anvi pou m t al pran mari non mezanmi. Kouman m pral viv? Gason pa ede moun ak on pitit non, men kounye a m gen 3, pye m mare wi. Lavi m fini! Lavi m fini! Manman pitit yo, lavi m fini wi. Moun ki gen bon kè yo mezanmi. M pa ka jete mari m. M pa konn ki kote pou m manyen dosye a. M pa konn kote pou m fini. On sèl bagay, m di Bondye granmoun li fè sa l vle. Chak moun gon jou. Mèsi lavi. Mèsi peyi m. Mèsi Karayib. Dakò. Nou te chwazi antouka pa poze kesyon, men pèmèt ke dam nan eksprime l. E anpil moun ap di nou se touchan, hein? Se touchan. Mari m saj. Mari m pa konn derespekte moun. Mari m pa konn nan bagay moun Pòtoprens. Mari m se lakay li l toujou chita. Mari m achte pwawo. Mari m al fè mache. Mari m ede m lave. Lè li konn bwote dlo. M pa konn bwote dlo. M pa konn fè manje avè m pou kò m. Mari m se li menm ki tout mwen. Lè m vini menm. Ey! Lè m vin isi a, e kounye a djòb mwen kòmanse. M di, men cheri, pa gen sèvant, se nou de a. Depi mari m antre, li pa retire 15 minit pou n al nan mache. Mezanmi o! Mezanmi o! Li pa swete sa o! Dakò. Donk, m pa vle bay nimewo telefòn ou an ond. Gen moun ki ap rele n la. Donk, n ap pran nimewo w toutalè. Sa m pral fè timoun yo, lavi m fini. Wi, ok, dakò. Donk, n ap pran nimewo telefòn nou toutalè, e pou moun ki ta renmen. Sè m yo p ap travay. Frè m yo p ap travay. Ban n pran poz non, Pierre Renel, aprè n ap tounen. Ann pran poz. Dakò, mèsi anpil.